Ou sou Buzz Créole Production, le point du jour, pa koupe l, gade l jiska lafen. Se istwa yon manman ki gen yon pitit fi. Chak maten li toujou leve li di l, rete vann nan zòn nan la, mwen m ap vini, mwen al pral pi lwen, m ap al chache lavi a. Pita, lè papa w vini, epi n ap pase chache w. Epi papa li menm gen yon machin, li toujou soti l al pran ti plezi l. Manman toujou kite pitit fi a yon bò, li soti l al chache lavi a yon lòt bò. Ann gade ansanm. Bon, la a nou wè se plizyè moun ki ap pran plezi yo, y ap benyen nan pisin, y ap bwè. Bon, alò pou yo menm la, pa gen anyen ankò ki egziste ke plezi. Sa m di w la, y ap pran plezi, waw, y ap danse, awoyo. Youn ap voye ti dlo sou lòt, se boutèy k ap koule, wè sa m di w la. La yo prè pou yo bwè jiskaske kòb yo fini. 2 zèdtan pase, y ap bwè, y ap bwè, yo awoyo. Se way, se dimen, sa ap dimen, bwè, bwè, bwè. Y ap fè l bwè, y ap fè l bwè pou manzèl konnen ke se yon byen y ap fè l. Li di, m ap vini, m pral fè yon ti pipi nan men nan. Li kòmanse delala. Wè sa m di nou an. Menm mach li kòmanse chanje. Gade jan l ap mache. De je l fèmen, l ap mache, l ap mache de bò. Li antre nan beny lan, l ale pipi. Epi nan yon ti tan, menm kote a, ti pitit la ap chache moun pou l vann, li pote ti chikot, ti dous. Epi malchans pou li, l al frape pòt la. Pandan manzè soti, li di gade ta zong mwen. Epi li gad ti pitit la, li di, sa w bezwen? Sa w vin fè la? Li gade panye a, li choute l, blo, li di, deplase la. Li di, m te mande w dous. Li di, m te mande w bagay konsa, ranmase radòt ou yo la, deplase la, fè m pa wè w la. Epi menm mesyedam yo tonbe trip sou li, y ap di, wo, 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 gade eta ti pitit la, kote l soti? On ti san fanmi, gad jan n ap trip sou li. Poukisa fanmi w pa ka konsa? Ti pitit la menm tou tris, li ranmase tout ti chiko l, li ranmase yo, li mete yo nan panye l, epi mesyedam yo menm se trip y ap trip sou li san rete. Ebyen, ti pitit la pa janm dekouraje. Li ranmase tout afè l met nan panye li, li ale. Tou tris l ap mache, li ale. Epi mesyedam yo menm, yo la y ap pran plezi. Pandan ti pitit la pran panye a, lè l rive, li chita yon kote l ap tann manman. Epi mesyedam yo menm se plezi y ap pran. Sa di menm nou gen pou nou bwè jiskaske kòb nou fini. Y ap pran plezi yo, waw, yo kontan, yo kontan, gade, gade, manzè menm di, gade, m ap leve, m p ap bwè ankò non, wè sa m di w la. M ap kòmanse mete kontwòl sou mwen paske se mwen ki pral kondwi pou nou. Ban m al chanje m pou m ka al kondwi. Li leve, l al chanje li, l al mete rad sou li. Ti pitit la menm chita tou tris, l ap panse avèk sa fi an sot fè l la. Pandansetan, l p ap di manman l anyen. Epi pandan manman l parèt, li di, Cheri, ann ale non. M gentan rele papa w, l ap vin dèyè nou sou machin nan. Li di, Ou byen? L ap pase men nan tèt li, pase men sou li. Li di, Èske w byen? Ti pitit la di, Wi, mwen byen wi, manmi. Li di, Enben oke, ann ret tann la, papa w ap vin dèyè nou talè, oke? Epi nan yon ti tan, manzè wè se li menm k ap kondwi. Li gon sèl bagay ki pran l. Bon, li gon sèl bagay ki pran li. Misye di, Woy, medam, mwen menm, m pa kapab, mwen, m prale wi. Mwen, manzè ap chanje koulè, m prale. Manzè kòmanse ap vomi, l ap sivoke. Alò, li bwè twòp, li gon sèl bagay ki pran li. Bon. Alò, chans pou yo, manzè te gentan frennen machin nan, se pou sa yo te ka fè gwo aksidan. Pandan ti pitit la voye je l, li wè manzè nan machin nan, li di, Manman, manman, gade yon dam k ap trepase. Epi manman frape papa a, li di, Kanpe, kanpe, ann al gade. Epi pandan ti pitit la di konsa, Men li, men li, men l nan machin nan. Epi lè manman an poze l kesyon, li di, Wi, m rekonèt li wi. Li di se ti dam sa wi, ti zanmi m nan wi ki te jete dous yo nan men m nan. Pitit la chita, li chita, apre l ap fè vizyon. Epi manman di, Èske w rekonèt li tout bon vre? Li di, Wi manmi, e li ki te jete dous la nan men m nan wi. Pandan manman ouvè pòt la, lè l manyen manzè, li manyen, li wè l gentan trepase. Manman pran telefòn li, l ap fè apèl, li rele anbilans. Alò, li rele, li rele ijans pou yo kapab gentan sove lavi manzè. Pandansetan, bon, li pa janm konprann ke si se manzè vre ki te maltrete pitit li a. Alò, nan lavi ou pa rann mal pou mal. Epi nan 10 minit, epi doktè gentan parèt. Yo pran manzè, pandan yo teste li. Sa m di w la, yo gentan fè tout tès pou li. Epi apre sa, yo ale avè l. Gad jan ti pitit la ap gade l. Yo pran manzè, yo ale avè l. Epi nan yon jou apre, pandan manman a ti pitit la, li al wè manzè, li frape pòt la. Alò, pandan manzè ouvè, li di, Kòman w ye? Li di, sa se ti pitit mwen an wi. Akoz de li menm, jodi a ou gen lavi, paske li te nan machin a papa l, li di w li w ap trepase. Li di li rekonèt ou, alò li fè m desann, mwen m fè papa l kanpe machin nan. M oblije desann, epi m al gade w lè m wè w t ap trepase, ou te fin dekonpoze. M rele doktè, epi m fè yo vin pran w pou y al ba w lavi jodi a. Epi ti dam nan gade ti pitit la, li di, cheri, eskize m mon amour. Li di, m pa t konn sa m t ap fè a. Li di, zanmi te pran tèt mwen, m t ap bwè vre. M pa t konn sa m t ap fè a. Li di, ay Bondye padone m. Li di, waw. Li di, anbrase m cheri. Li di, m p ap janm fè sa ankò. Li di, m mande w padon ti pitit, m mande w padon. Epi yo rete konsa, li anbrase l. Se konsa istwa te ye. Toujou swiv nou pou pa janm pèdi anyen. Alò n ap pote yon bon ti istwa pou ou. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw. Byen gad videyo a w ap wè se gras a ti pitit la ki fè dam nan rive sove. Pa bliye chanèl la se Buzz Créole Production, le point du jour. Alò ou menm ki poko abòne, tanpri fè sa. Sa p ap koute w yon goud, sèlman abòne, ou aktive ti klòch notifikasyon, ou retire l sou pèsonalize, ou mete l sou tout. Se konsa chak videyo nou lage, ou p ap janm pèdi anyen. Tchaw.